Genyen, e m kwè kòm ki nan afè sosyal, se nòmal, li te di genyen 199 chèf gang an tout peyi a. E te rann rapò a piblik. Èske w janm wè kot dezameman fèt? Pa gen sa. Yo fin konte konbyen chèf gang ki genyen, nèg ki nan politik, nèg ki nan sektè prive, nèg ki nan boujwazi a di w gang nan se yon klas sosyal y ap fè. Yo menm di w gang nan se sosyal. Yo menm retire afè minis afè sosyal, yo met gang nan pou fè sosyal. Se avèk gang nan yo pran pouvwa. Se avèk gang nan yo fè koudeta. Se avèk gang nan yo fè manifestasyon. Se avèk gang nan yo touye yon prezidan pou yo pran pouvwa pandan 27 mwa. M ba nou l konsa. Se avèk gang nan yo moute tribin Nasyonzini. Se avèk gang nan yo fèmen peyi a. Bann mètdam. Se la a m t ap gade yo figi tout moun. Kote senatè, depite te pran gang al di je jij devan Dye pou yo respekte tout règleman di Sena. Bann mètdam. M pa te jwenn la m tap gade sa wi. Senatè de mon pays wi. Ki pran gang fèl moute tribin pou tribin kote syèj sa ap sakre. Se pa pou nenpòt moun, nenpòt teworis. Al chita. Men ou fè gang di se ou menm ki prezidan sena. Sa avèk gang menm fè koudeta. Sa avèk gang ki nan lapolis yo ta fè fantom 509. Sa avèk gang nan kèk jounalis te di viv chèf gang ke yon prezidan k eli. Bann mètdam. Se avèk gang nan lekòl pa ka ouvè, se avèk gang nan machin te boule, se avèk gang nan peyi lòk te fèt, tout sa w genyen, sèvi l kòm barikad, gwo galil bann patwon medya yo. Nou viktim de gang nan se vre. Men se gang a kravat ki nan palè nasyonal, se gang a kravat ki nan primati, se gang a kravat ki nan minis planifikasyon. M ba nou l konsa, nan eskize m pèp ginen an. Men. Bonswa mèt Sony Bonswa teknisyen ki bò kote w lan m salye nou nou tout monchè bagay sa Kòman m ta di l tèlman anpil la. Bagay yo tèlman anpil la, tèt mwen gentan ale wi. Bagay sa yo tèlman domine m wi mèt Sony. Ah men met tèt ou sou zepòl ou papa. Wi, ban m tèt sijè a ankò non silvouplè. Konsèy Sekirite Nasyonzini an aprè midi a ap reyini. Bon se yo menm ankò ki fonde bagay yo. Jan Thomas Sankara di, se yo menm ki kreye teworis la. Ou pa wè yo pa vle admèt ke mesye sa yo se pa teworis yo ye, y ap pede rele yo bandi. Se teworis yo ye. Mesye sa yo se teworis lokal yo ye. Atò pou wè jis ki kote yo rive avè nou. Ou konprann, se ameriken k ap fè yon bagay vrèman vre. Depi o kòmansman. E paske bagay la te gen, bagay la gen gwo enterè ladan l. Fò nou swiv bagay la byen wi zanmi yo. Ou konprann, paske bagay la, yo gen gwo enterè nan sa k ap pase Ayiti a. Gwo, ameriken m ap di w wi. Depi lè yo te kidnape 17 misyonè yo. An men pa t ap gentan vini la. Non monchè, bon yo menm, nèg yo te menm kidnape. Nèg yo te menm kidnape yon sòlda ayisyen, ou konprann misye wè misye nan Marines li ye, ou konprann paske nèg yo wè nèg bagay la gen gwo enterè ladann, se gwo mouvman k ap fèt la pou yo detwi nou, ou konprann jan mesye a di talè a la, Lafrans, ameriken avèk Kanada, monchè yo konplote avèk Sendomeng la pou yo fini avè nou, e se Sendomeng k ap domine nou la a nèt nèt nèt, pi fò lajan petwo karibe a e Sendomeng nèg yo al depanse li. Sendomeng jwenn anpil nan lajan petwo karibe a. Ou konprann? Nèg al ouvè faktori, nèg al fè otèl, nèg al fè tout kalite bagay Sendomeng, achte kay, kay prive. Ou konprann? Se yon nèg ki tete, li tete sou nou la. Ou konprann? Men se gras a, gras avèk de twa, de twa ti visye. Se gras avèk de twa ti visye ki konplete, de twa trèt. Ou konprann? De twa trèt ki mete ansanm, ki mete ansanm avè yo, ki fè jodi a la yo ka rive mete jenou yo sou kou nou. Ou konprann? Monchè, se tris menn. Se tris pou wè kòman les salauds ont mis le feu à mon paradis. Ou konprann? Se tris menn pou wè kòman les salauds ont détruit le paradis, la perle des Antilles. Ou konprann? Mwen salye pwofesè ki t ap pale talè a. Mwen salye li pwofondèman. Bèl leson. Bèl leson mesye a sot bay la. Monchè, m aprann anpil bagay. M toujou ap aprann. E sa fè m di Etazini se yon inivèsite li ye a wi. Monchè, se terib. Pèp ayisyen, nou poko konn kote y ap rive avè nou la. Nou poko konn kote y ap rive. Yo, zam yo, kote zam yo soti? Ozetazini. Yo mete 100 milyon dola pou yo bay yon peyi vin bay sekirite la. Kon nou gen pwòp ame nou, yo pa vle nou itilize pwòp ame nou. Yo pa vle nou itilize 100 milyon dola non. Yo pa vle 100 milyon dola pou yo ekipe polis nasyonal la non, I mean, lame Dayiti non. Non, yo pa vle w gen lame. Ou konprann? Yo pa vle w gen lame. Ou konprann? Nèg la te fè erè l al detwi lame Dayiti, epi men kote n rive la. Ou konprann? Pye sou kou. Se pye sou kou yo ye sou nou la. Monchè, je sitiyasyon an la, e prezidan ki la a, nèg ki la a, mesye ki la a, doktè a, li pa vle desann gaz la. Ou konprann? Si gaz la te fè yon ti desann omwen, mezanmi, se t ap gen bèl lavi deyò a. Omwen si misye te desann gaz la menm a 70 dola. Menm a 70 dola, premye minis. 70 dola, mete gaz la menm a 70 dola pou nou, n ap pran yon souf. Ou konprann? Moun k ap dòmi anba feren yo, y ap pran yon souf, mezanmi. Nou pa ka kriyèl konsa. Nou pa ka kriyèl konsa, se pa ayisyen nèg sa yo ye. Nèg sa yo siyen dominiken. Nèg sa yo dominiken yo ye siyen. Menm jan avèk chèf gang yo. Ou konprann? Se dominiken nèg yo ye. Se pou la Dominikani y ap travay. Detwi Ayiti. Ok, mèsi mèt Soyez. Si m kapab m a retounen ankò. Mèsi ankò. Elèn Lalin dakò gang yo la a. Li di son bon travay ke yo met tèt yo ansanm pou yo federe tèt yo. Men lè m wè diskou sa a, m tande diskou sa a, m analize l, m laji l pou m wè sa k anndan l. Se konsa yo kenbe nou. Se konsa y ap antrene nou. Kiyès ki viktim de gang yo? Ou janm tande yo di yon pitit premyè minis oubyen yon pitit senatè viktim de zak chèf gang yo fè? Ou pa wè lè y ap fè kanpay se gang ki dèyè do yo? Sa vre m ap tande chèf gang Taba a di oubyen Tòsèl la di li voye avoka l al negosye pouvwa yo te fè sou 7 jiyè a, masak 7 jiyè a 2021 an. Li di li voye avoka l al negosye pouvwa l. Nèg yo te pwomèt yo te ba l lameri, yo pa ba li l. Yo pwomèt li, yo pa ba l anyen. Li voye avoka l. Avoka yo di w wi, avoka nan yon peyi se yon gran bagay wi. Al negosye nan palè. Palè nasyonal ankò wi. Palè nasyonal yon peyi wi. Chèf gang nan k ap al touye moun nan fè 7 jiyè a l di w l al negosye. Èske manti pèp k ap tande a? Ou ka di chomè li fè manti voye l ale pou mwen. Men sa pale vre. E l di w pandan avoka a ap antre sot nan palè, yo te kidnape l. Èske chomè li fè manti? Men se sa yo m analize pou m di men sa m konprann de reyalite a. Se vre! Sa m ap di li ka fè yon fanm mal, men sa sè sa a se anndan peyi a l ap devlope. Ou pa ka vin di m men kabrit pou m wè se mouton. Ou pa ka vin di moun sa a se yon ze epi se yon boubou poul blanch li ye. Se nèg ki la yo oubyen nèg ki pase yo ki kreye sa a ba non. Ki yon fè di pou di yon polisyè se Christie li menm tou ap fè dè rapèl ke l desan ke l gou. Kouman fè di Christine bay bay bandi lanmen kòm chèf deta? Paske l di bousòl sa oubyen etikèt sa sou epòl li a ki di li reprezan peyi Dayiti, li pa gen dwa bay bandi lanmen. Epi apre ou fè asasine l paske l pa bay lanmen. Epi ou kraze lame Dayiti ankò. Ou kraze lapolis la ankò, nou kraze la, nou divize l. Kijan pou lapolis antre nan afè fè fantom 509, federe tèt yo, di si entèl pa ale, men sa k ka pase? E m se, e men konsa m pran l. Pwoblèm sa ki la a, se nèg ki nan primati te pase oubyen k nouvo k la yo, se yo k met sa a pou yo dirije. Se yo k kreye gang nan pou yo di, kòm yo di w gang yo te transvèsal. Kou yo bezwen l, y ap rale l. Ki yo pou lonpe pwòp ap voye fanm al bay chèf baz lajan, bay konbyen milyon de goud pou chak chèf gang. Fò sa pa non peyi pou m pral di byenveni, byenveni, byenveni Kenya. Bon Kenya pou kont pa l, peyi pa l pa an lapè. Pou al di w se pou te vin bay sekirite, sa avèk batiman piblik oubyen prive, oubyen lanmè pou l ta ap siveye, men a pou di w ale Gran Ravin, ale Kafou Fèy, li pa prale. Men m pa ka di byenveni. Nou vini deja, nou bay poud. E se pa, pa gen rezilta vre pou nenpòt 2025, 2030 pou m di afè gang nan sa ap fini. Nou konn nou konn sa n ap fè a. Ti mesye. Bon, tande yo plen fè m pale pou granmesi. Wi Chantal, ann ale. Ebyen ok, bon bòn semèn kanmenm Tony. Wi. E Reginald nou salye w, nou salye Ismaël. Nou salye Mesye Bòj avèk fanmiy li, nou salye tout ekip Ginen an, Daniel Dalman nou salye w, nou pa konn si w Wanament toujou, bon nou salye tout ekip Ginen an k ap fè yon bon travay, nou salye tout oditè nou yo Ayiti kòm aletranje, nou salye oditè aletranje a e nou kwè nèt la bon paske m lekòl la e sou entènèt mwen pran radyo a se nou salye tout zanmi yo e nou salye Chomèy ki sot pale a, nou tande Chomèy, nou te tande Lavale tou, nou salye Rony, nou salye w depi Limonad, nou te kontan tande w nan jou sa yo. Bon, n salye tout zanmi yo, tout direktè Rodrigue, Magarèt, tout zanmi k abitye patisipe a yo, ni zanmi lontan yo nou pa tande, nou salye nou tout Kafou lontan n pa tande frè Lenò, n salye nou tout. Bon, e Sony, jodi a 2 oktòb, e kote m kwè e mesye dam yo ki gran nèg e sou latè a yo, kote y ap reyini pou yo gade ki misyon k ap vin ann Ayiti. E nou wè konbyen peyi, yo te menm te gentan di nenpòt 12 peyi e vle bay volonte yo, paske kòb la se sa vle di peyi a yo k ap mete l, se pa nan resous, se pa lakay nou, y ap bay tout manti yo. Men jodi a nou menm Ayisyen, an nou wè 18 novanm 1803 nou an, kote nou pral gen 220 tan, kote nou te di nou mèt tèt nou, nou batay, nou ba tèt nou endepandans, Men jodi a la pou n wè se lòt peyi ki vle vin met lapè lakay nou. Se pa yo pap janm vin met lapè sou nou. Ou wè kriz sa k ap pase la, tout otan nou menm Ayisyen, mwen toutan di nou pa pran modèl sa Mandela te regle Afrik di Sid, kote Mandela yo te mete l fè 25 an nan prizon, ki se kòman l te mennen lapè lakay li. Nou menm Ayisyen, si n konnen se peyi k ap vin jwenn nou la, Tony, sa vle di k ap vin ede nou. Yo kapab vini nan lòt fason yo. Nou toujou abitye pase moun sa yo k ap vin la. Men jodi a nou menm Ayisyen, sitou moun ki nan Leta, ann gade tèt nou nan glas. Moun ki di mesye Ariel, sa vle di ki premye minis, k ap prezide yon konsèy CSPN, paske se konsa bagay la bay. Premye minis lan, li an chèf konsèy CSPN nan, jwenn direktè lapolis la, jwenn enspektè lapolis la, jwenn madanm ki minis kilti la, an menm tan li minis jistis la. Tout moun sa yo fè pati de konsèy CSPN, men si Ariel gen doub chapo, paske l minis de lenteryè toujou. Jodi a la, ann sonje 18 novanm 1803, souverènte nou, nou menm Ayisyen, se nou menm ki te mèt tèt nou, nou batay. Jodi a nou sitèlman kache istwa peyi nou, nou pa janm ba Ayisyen konn istwa yo. Semèn sa w ap tande mizè Ayisyen ap pase an Tirki. Lè ou tande bagay sa yo bay pou ta kriye. Kote yo pran moun yo, yo pa ba yo kat travay. Yo pran moun yo tou, sitèlman Ayisyen, anpil ladan yo lè yo tande pati, menm lè peyi nou gen pwoblèm, se vre, si w pa ka ret nan kapital, si se pa yon travay egzijan ki pou fè w rete nan kapital, oubyen pou w rete nan grann vil, si w gen andeyò, chèche andeyò, depi moun nan tande pati, moun nan pa bezwen konnen Sony, se ale pati, se pa menm vwayaje non, se di w ap tande mizè Ayisyen an Tiki, yo pa ba yo kat travay. Moun sa yo toujou Sony, yo di w yo mete yo nan prizon, pou yo fè yon jounen yo pa ba yo dlo pou yo benyen, yo pa konn sa rele fè twalèt, se yon kim dlo yo ba yo avèk yon pen yon grenn tomat. Ayisyen an Tiki k ap pase mizè, k ap mande pou yo vin chèche yo kote OIM ta vle vin chèche yo men leta pako bay swa lese pase pou y al chèche moun sa yo k ap pase mizè an Tiki. Men jodi a Ayisyen, si nou te konn istwa nou, nou pa te pral lage tèt nou an Tiki konsa. Paske Tiki avèk Lagrès se gen pwoblèm. Jan w wè Dominikani jodi avèk Ayiti, se de peyi kole yo ye. Revolisyonè Grès la yo, lè yo tande nou menm Ayiti, nou te batay. Se Lagrès yo kite, yo vin lakay nou, vin pran minisyon pou yo al batay avèk Latiki. Jodi a Sony yo di w kote yon Ayisyen ap pase, Tik la e Tiki a pa e moun nan an Tiki pa vle pase pre w, paske w enpi pou yo. Paske tout pèp konn istwa yo. Jodi a nou menm Ayisyen pou n ap pase imilyasyon sa yo, tout jounen se lòt peyi k ap vin regle pou nou. Kisa lòt peyi pral regle pou nou? Toutotan Bondye pa fè nou gen Ayisyen, nou gen lòm, nou gen lidè, nou gen moun ki gen san patriyòt anndan l, moun ki renmen Ayiti. E m konnen anpil moun ka regle ti kriz sa k ap pase la. Anpil moun ka regle l. Poukisa Rwanda te pi mal pase n? An apre yo pa t pran yon desizyon regle l. Prèske tout peyi sou latè, toutan toutan gen pwoblèm. Poukisa se nou menm Ayisyen? Jodi a ou ap gade kote yon pakèt timoun k ap kite kapital la avèk tout paran yo. Se sa m di pwofesè a yo jodi a la. Gen anpil timoun k ap kite lòt kote. Ou oblije menm lè w ba yo yon lis, ou gen dwa detan w lekòl la, y ap di w tèl timoun ap rantre, tèl timoun ap rantre. Men si e paran l gen pwoblèm, nou konn sa k ap pase nan peyi nou. Jodi a li lè li tan nou menm Ayisyen desten peyi nou se nan men nou nou li ye, se nou menm ki pou met tèt ansanm, sa ki pou regle la, li sa moun nan leta sa yo manyen tou de kò nou. Li lè pou nou kòmanse kite, kite leta nou pa kapab paske nou la vre n ap touche lajan pèp la se pa anyen serye n ap regle. Lè yon moun kouman w wè w ap touche, ou ap touche ou p ap regle anyen nan yon djòb. Fò nou. Frè m yo, jodi a la m konn nan ki mizè rere nou ye. M konnen n ap mete lesyèl pa do e akoz de chèf gang ki rele Ariel la e Nasyonzini tou. Se Helen Lalime ki te nome Ariel kòm premye minis defakto. Rete, sa pa antre nan filozofi nou nan radyo a, pou ap kalifye yon otorite de chèf gang. M konprann sa, paske ant radyo ginen e oditwa se yon bagay ki diferan, paske nou menm se laprès ke nou ye, se radyodifizyon ke n ap fè, nou gen yon seri de prensip ke nou dwe respekte. Men oditè yo, lè yo di yon pawòl, li pa vrèman, konprann, konsène Radyo Ginen. Se yon pawòl ke yon oditè di, daprè sa. Low battery, please charge. Konsène oditè a oubyen oditris la ki di sa. Ok, avanse. Ebyen, ou wè, bon, jodi a la, moun save yo di w pou konprann prezan, ou fèt pou konprann pase a. Pa gen prezan san pase. Ebyen, jodi a la, si Nasyonzini di ke Konsèy Sekirite, bagay pral reyini pou Ayiti, nou pa ka kwè ladan l. Fò nou pa, fò nou ta yon dènye nayif pou nou ta kwè yon bagay konsa. Low battery. Nou, ekip Radyo Ginen an, e nou salye DG a trè fò, nou kenbe la pa lage. Alò konsèy mwen menm mwen ta vle pataje, èske Nasyonzini ap reyini vre pou ba peyi a sekirite? Paske nou bezwen sekirite a, se nan sekirite a pou nou ta ye la, e pa pale pou nou ta pale sa ankò, sekirite a fè nou twòp tò. Sekirite a, ensekirite a touye peyi a, touye peyizan an twòp mezanmi. Loni si w ap reyini pou fè yon bagay serye, demoutre peyi a w ap fè yon bagay serye. Si se zafè pa w w ap regle, moutre peyi a e afè pa w, se pa sou zafè peyi a w ye. Paske nou reyini toutan nan reyinyon, anyen pa janm chanje. Toutan yon sèl bagay. Alò, m ap mande w, reyinyon jodi a, Tout sa ki enposib yo dwe fasil. Chache otè koz yo. Chache mèt kriz yo. Se mèt kriz yo pou pran pou nou Loni. Se mèt kriz yo nou bezwen w site pou nou pou jije yo selon lalwa. Nou pale twòp san fè aksyon. Peyi a pa kapab soufri ankò anba politik sa yo, ke l te Loni, ke l te Ayiti. Si n ap fè yon bagay serye devan je nasyon an Ayiti kòm aletranje, moutre n ap fè yon bagay serye.